Mèt Greji, frè mwen, ou vin wè mwen? Wi, wi, sè m, mwen vin wè ou paske m tande sa w ap pran nan kan deplase sa yo. Se yon bagay terib. A, n ap pèdi. N ap pèdi Fifi. Nou pa ka fè edikasyon Fifi. Pou sa k ap di la nan kan sa a, sa k ap pase la a. Hein? Se yon bagay terib wi, Mèt Greji. Sa k ap pase konsa? Se vakam, eskandal piblik, ou jwenn tout kalite moun. Vire tounen tounen gwo deblozay. Men tifi a la l ap leve la, se yon ti jèn demwazèl li ye. Èske ou panse nan sitiyasyon sa a, ou ka fè edikasyon li la? Leta abandone nou, swadizan genyen sa yo rele òganizasyon, ONG wè k ap vin bay ti èd la. Yo pa vini pou yo ede w rezoud pwoblèm. Yo vin ede w jere pwoblèm. Frè mwen, m byen kontan w vin la, gen bagay. Dènyèman la, wi, sa, enben, eksplike m non. Se sa m bezwen konnen menm wi, sè mwen. Sa k ap pase konsa? Dènyèman la, gen 2 ti medam la k ap joure la. M tande se Fayila avèk Bitchi. Lòt la di lòt la konsa, babouzin! O, o, sa k babouzin nan? O, m tande ti bouzen dèyè manman. M sezi. Lòt la di l manman krèy. Se pa de pawòl non, manman krèy menm. Se pa de pawòl k ap pale la non, Mèt Greji. Evidaman. Epi ou jwenn tout kalite moun la k ap dòmi, e se tèt a tèt, pye a pye, yo fè tout kalite bagay yo, y ap benyen la. Mezanmi, gad nan kisa mesye a zam yo lage nou. E gad nan kisa Leta pa nou an lage nou. O, gad yon sitiyasyon difisil la. Premye fwa nan lavi m, Mèt Greji, m ap viv yon sitiyasyon konsa. Bay sa bon kè. Pa kriye, sè m, pa kriye. Pa kriye, nou konnen bagay yo. Kilè sa, Mèt Greji? Kilè sa gen de medam la ki tonbe joure? Pawòl lòt la di lòt la. Lòt la lave bouch li di lòt la zo koko kalan. Ou pa bezwen fin di rès. Epi, e ti pitit la li menm li ajoute rès la pou li. Se sa k ap pase. M pa konn nan ki sitiyasyon mwen vin tonbe la pou m wè se nan kondisyon konsa mwen menm, mwen menm, pou mwen nan kondisyon konsa m vin ap viv la, frè mwen. Tandike m kite kay mwen, m kite tout bagay mwen. Ayiti m te konnen an, se pa sa li ye. M konprann ou, sè mwen. M konprann. M konprann bagay yo. M konprann sitiyasyon ou. Finalman menm, e kisa li di deplase? M pa deplase. Lòt la ki rele la, m tande l di lòt la konsa, nan joure yo, ou se bagay la li ye, èske w konprann, se sa sèlman l ap pede fè, m di kisa l ye. Lòt la di lòt la bèt lèd, lòt la di lòt la, si m te bèt lèd mwen ta manman w, epi sa w tande a la, joure. Lòt la di si w enève mwen, m ap mete sekrè w deyò wi. M di o o. Ou konnen se de bon zanmi, li al nan afè yo, li al nan afè. E podyab menm Fifi la, li menm l ap tande. M di, enhen. Wi, bagay la tris la. E podyab mesye, moun sa yo, se chak jou w tande, swadizan genyen sa yo rele brigadye la ki nan kan an, a chèf de kan sa yo, Leta abandone nou. Leta abandone nou, frè m pa kapab. Pa kapab, pa kapab, frè, frè, mwen pa kapab, pa kapab, frè. Pa kriye, pa kriye, sè mwen, pa kriye. Ap toujou gon solisyon. Paske bagay yo pa ka etènèl. Sa k pi fè m mal la, sa k pi fè m mal la, Mèt Rejis, ou konn sa k pi fè m mal la? Se paske avanyè la, sa yo rele Fayeli a, tonbe la gon sèl deblozay avèk Fifi. M tande l di Fifi konsa, w ap vin pran pòz ti sè levanjil ou, ou konprann, ti fi fidèl ou, tandike ou se matmwazèl gran twou. Sa dechire m nan kè m. Sa dechire m. Mwen m konnen timoun mwen gen la. M konnen timoun mwen gen nan kay la, wè. Epi Fifi menm di l konsa, enben, si w pike mwen, m ap mete afè w deyò. Kounye a menm, m ap tande. Kounye la gen yon sitwayen ke m pa konnen, m tande se yon desis kole l ye. Li parèt, li di, o, medam sa yo toujou ap vin fè stipid la, pale anpil la. Nou pa gen anyen pou n fè. Epi, Ou tande se bagay la li ye, li menm se nan gason. Lòt la di, retire kò w la masisi sal. Li di, men menm se masisi sal, se vre, men nou menm nou nan ni gason ni nan fanm. Ki fifit la? Ti fifi ou te konnen an. Ti fifi pa nou an. Ou tande? Epi li fè je l byen chèch, li louvri tout pawòl l t ap di yo, li menm li tèk pou tèk l ap reponn avèk sitiyasyon sa. M pa t konn viv bagay sa. M tande l di tifi a konsa ke, enben si ou di mentnan m se manman krèy, w ap mete afè m deyò, enben ou menm, kilè sa nan kan an la, en, jou swa sa lè w te vin pale avèk mwen la, plizyè nèg pase sou ou, qu'il s'agit de chef de camp, èske w konprann? Ou vin si tèlman menm pa kapab menm, se menm menm ou vin ap mande yon ti dlo pou fè twalèt ou, tèlman bagay la te di pou ou, tèlman yo devore w anba. Epi tou, w ap bliye sa, ou pa sonje, pandan w ap pale avè m la, ou gen anndan w la, on kaka san savon, ou pa menm konn ki pou papa l ye. Sa w tande a la, pawòl sa l di a pike, pawòl sa l di a pike tifi a, tifi a vole sou Fifi. A, bagay chè di w sa. Fifi pran kou. Fifi pran kou. Men sitiyasyon. Epi w konnen moun nan kan yo renmen bèl mèvèy. Timoun ki la san kanson toutouni k ap gade sèn nan. Pa gen, yo pa al lekòl, yo rete nan kan. Mèt Greji retire m la. M pa ka nan kan deplase sa yo. Se sa k ap pase la nan kan deplase sa yo la nan zòn yo. M konprann sè m. Se sa k fè m vin la wi sè m. M vin chèche w. Vin chèche w. Petèt w a vin fè de twa jou bò kote m nan. Pase jiskaprezan kote m ye a, pa gen twò gwo pwoblèm. Oke? Donk, m vin chèche w. Donk, m pa konnen ki jan n ap fè sa. M ap moute a Fifi tou. M ap moute a Fifi tou. E n a rekipere nou yon jan epi n a reyòganize nou lè sitiyasyon an bon jere sa. N a vin bagay sa. N a vin fè sa ansanm. Donk se sa yo k ap pase nan kan deplase yo wi, se konsa sitiyasyon an. Ebyen sè mwen, kouraj. Ann ale. Mèt Greji p ap lage w, Mèt Greji ap toujou la. Donk se sitiyasyon sa a n ap tande kote nan sosyete tèt anba, yon sosyete Leta pa pran responsablite l, epi nèg yo ap pale de revolisyon. Pale de revolisyon. Wè. Men revolisyon an. Nèg yo te di kite peyi m mache. Wi, men peyi m ap mache la. Sè m ann ale, pran afè w n ale, paske fòk nou rive yon lè pou nou ale, pou nou deplase.